E pa vre. Manman m pa p janm fè m yon bagay konsa. Li pa fè w sa? M leve a manman m. Manman m pou ki ta pran nèg mwen? Nèg pa m nan? Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Ou wè? Tonnè kraze m. Sèmante sou vi manman m p ap pran nèg sa nan men m. Li p ap pran l nan men w? Non, li p ap pran l nan men m. Ban m al dòmi. Kèt mesye, gad de bèl fanm k ap vin la. Chet. Pral depoze sou youn. Mesye, eskize m wi, silvouplè. Sa k pase? Men poukisa w bare chemen nou la? Mesye, ou ka ban m fon ti pase, silvouplè? M anvi pale avè w. Kisa w pral di m? M sot legliz, m sot priye, m p ap vin pèdi gras mwen pou ou la. Okontrè. Eskize m, mesye. Se benediksyon m ap tann nan. Non, m sot legliz. Mwen kite w al pran gras la Ban m fon ti pase. Silvouplè, ban m fon ti pase. Non, eskize m, mesye. Fò w ka tande m. Mwen sot priye. Pa. Oh, sa k di w m pa papa? Non, non, ou pa papa. Mesye, ban m fon ti pase tande. M toujou tande. Gade yon koze. Se pa mesye ap manyen m, sa k pase konsa? M pa ka manyen w? Non, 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 non. M toujou tande. Lè n ap pouse ale, n ap di papi cheri, papi. Mesye, eskize m, eskize m, eskize m, mesye, eskize m. Ah, oh my God. M tande, bebe. Si w pa vle tande m. Non, sa m pral tande w la, sa w ap di m pral tande w la. M p ap tande w, mesye, al fè wout ou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Si w vle nou pale avè w, rantre legliz la al priye. Ah, m te legliz la deja. Rantre al priye epi w ap konvè, w ap, w ap. Sa mesye sa te gen la li menm li te vin bare nou devan legliz la. Yon obstak li ye sou lavi moun pou vin fè moun pèdi gras yo. Ou pa wè matant m gen yon bagay pou m te di w. E vre sa w gen pou di m la cheri? Sa w di m, ou pa di matant ou. Men byen, kanpe la, vin kanpe la pou di m sa w ap di m nan paske w konnen solèy la yon ti jan cho. M oblije kanpe. Pale avè m, pale a matant ou. Ou konnen m te gen yon moun m te di w ki t ap koze avè m? Wi, m sonje, m raple m ou t ap di m yon bagay konsa. W a sonje m te di w tou fò w fè pridan, ou pa ko bezwen kouri al antre nan relasyon, nan renmen kounye a. Ah, matant, yon moun de byen li ye. Yon moun de byen? Bon, w pa mennen l kote m? Se Malaïka ki te fè m rankontre avè l. Kounye a la, m mennen l lakay la. Mwen m t ap bay ti pwoblèm. Sa k pase aprè? Kounye a, mesye a, m pa konnen nan ki fanmi l leve, men l gen ti mwayen. M pa konn si manman m se kòb li wè. Ou konnen manman m gentan ap bay mesye a jòf nan kay la. Kòman l ap ba l jòf la? Men. Wi. Manman m gentan ap bay mesye a jòf. E Malaïka k di m sa, m poko konfime l. Men m pa kwè manman m ta fè yon bagay konsa. Men san n pa ta ka fè yon bagay konsa. Kòman sa, men se pitit ou. Li pa ka wè w vini a yon nèg, yon mennaj ou vin prezante li antanke mennaj ou epoutan pou l wè se nan li l wè tou. Menm lè nèg sa te gen kòb, menm lè nèg sa te sa l te ye a, li pa ka wè nan nèg ou. Ou se pitit li dabò. Li pa ka wè nan nèg ou, li sipoze wè nan nèg pa l. Li si, si l, bon, e kwè se yon granmoun li ye, sa l pè di nan nèg pitit li. Antouka matant, ou konn sa k pase? Ou wè nèg sa, si manman m panse li ka pran l nan men m, enben si w wè sa, n ap dezòm pèdi nan kay sa. Paske m pa asepte pèdi nèg mwen pou whatever moun nan. Men cheri tande, m pa ka konprann manman w pa ka pran nèg lan, li pa ka pran l, paske si nèg lan se mennaj ou li ye, m ap rive lòt bò a pou m ka konnen istwa a byen, pou m ka pale avèk Sann, paske li pa ka konsa. Antoulèka matant, nou sot legliz, nou p ap vin pèdi gras nou la. Nou te gentan jwenn yon madichon kanpe devan bagay la la, kounye a n ap vin joure la ankò. Men mwen menm, m sèmante sou vi m m p ap pran nèg sa nan men m. Ann ale. Pa gen pwoblèm cheri, m ap jere sa paske mwen menm antanke yon grand sè m la pou m pote limyè pou nou nan tout sa n ap fè. Paske nou konnen m renmen nou. Nou se timoun mwen renmen anpil, m ap pote limyè pou nou. Pa gen pwoblèm, m pral pale, m pral pale ak Sann. Talè a, m sot legliz avèk matant mwen. Epi m te tou pwofite esplike l sa k ap pase. Li di m konsa l ap vin pale avèk manman m. Bon, men menm li ban m èd li, m pa bezwen. Ann fè ti kanpe la, ann fè ti kanpe la. Paske. Li ban m èd li, m ap pran. Menm ke m pa t bezwen, men jan l pale a, li gèlè nan klan pa m nan, m ap pran. Men men menm, sèl mwen menm jou a m ye la ka goumen avèk manman m. Kòman pou goumen? Non, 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 sezisman. Nèg mwen se nèg mwen. M konprann. Men konnen manman avan tou, manman avan tou. Manman avan tou? Wi, manman avan tou. Li pa t konnen pitit avan tou pou li pa t pran nèg mwen an? M ka konprann ou, m ka konprann ou. Sa emosyon ki fè w ap pale konsa. Ou pa ka bat manmi w menm. W ap fè m ri. M pa ka bay. Malika, si e nan klan pa m nan w ap kanpe. Ou gentan konnen m nan klan pa w lan deja. Epi tou met grenn nan bouda w pou manman m pa pran nèg lan men pa afè goumen a manman m nan retire sa nan bouch ou. M pap goumen avè l. Enben lè m di w m ap met grenn nan bouda m nan, m ap met grenn nan bouda m. Bon, ban m di w, imajine w, kòman w ta wè pou m gen manman m, Pou l ap kouche ak menm nèg avè m, pou n ap pran menm bagay. Kòman w wè sa, Pipi? Di m si w wè sa. M konprann sa w di an. M mete m nan plas ou tou. Men, manman m mal fè se vre. Men sa pa anpeche kòmsi ou ka, oke, pran nèg ou epi tou di w ap kite lakay la. Eseye kite lakay la. Evite diskisyon, evite zen a manman m. Kite lakay la. Pa kite kay, kote m ka viv ak matlòt? M konprann ou, ou pa ka viv ak matlòt se vre. Men manman m, manman m, manman m e lajan l renmen nan men nèg la wi. Sa w ap di m nan pa gade m. Ni lajan, ni sa w konnen w konnen an tout pou mwen. E m p ap separe l ak pèsòn moun. Hey! On bagay ou jwenn ki dous pou ou konsa sè m. Oh, hey! Konnen. Sis ou la, ou ladan yo anvan men ou k pou di. M ladan yo avan men m pa, oh, sa e pa yon moun ki gran karyè, ki pase anlè tankou kab ou ap ban m la. Oh, m poko pase karyè w mwen menm. Antouka, ban m al kot fi an tande. Ban m al poze l kèk kesyon. M tounen jounalis nan yon ti tèt peyi, ban m al poze l kesyon. M konn sa l ap di m. Ann ale sè m. Ok sè m. Mezanmi, bon m rele nèg la tande, m pran nimewo a nan men Malaïka, bon kot Malaïka jwenn nèg sa a? Alo? Alo? Oh, kòman w ye? M anfòm wi, se kiyès sa silvouplè? Manman Sara. Kiyès? Manman Sara. Oh. Kiyès? Kiyès ki ba w nimewo telefòn sa a? M pran l nan men Malaïka. Oh, m pa konprann. Dayè m te gentan di w m renmen w deja. Kote sa k gen la menm? Ou serye? Wi, m trè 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 seryez. Pa konnen? Madam ou vle m esplike w yon bagay? Wi, m ap tande w. M se moun legliz, oke. Ah! Ti dat moun legliz ap ah sa vle di la e sèl ou menm ki pi bon fidèl la? Oh. Men m santi sa vrèman lèd pou mwen map pran manman map pran pitit m santi sa pa bèl. Ki modèl istwa sa ou santi sa vrèman lèd? Pitit pa gen bon pa gen moun kap konnen menm pitit mwen an pap konnen. Madam on sèl chans ou te ka genyen. Si m potko al nan anyen a Sara, sa te ka rive m bay Sara vag epi m pran w. Men. Men sa pap deranje nou. Kòman l pral deranje la? Sa pap fè anyen pitit. Premye fwa w tande manman ap pran menm nèg ansanm a pitit? Manmi cheri, pa gon fason n te ka fè sa? Ki lòt fason? Si w bezwen sipò, m te ka ba ou l men al nan relasyon avè w la, m santi sa ap vrèman dwòl. Non. Pandan w ap pale de sipò a, m di w m gen pwoblèm sipò? M renmen w, on nèg byen kanpe tankou w. Epi tou, ou pa wè Sara s on timoun li ye? Timoun sa pou m al lage anba w, ou pa wè e mwen k paw ou? Men manmi, lè w di timoun nan, m pa t jwenn Sara vyèj non. Kisa? M pa t jwenn Sara vyèj. M poko janm sezi konsa. Pandan m ap pale bagay serye, ou menm w ap fè m sezi. Non fò m al manje zòrèy manzè. Boni, wè li? Sa vle di la, bon m pral entèdi l pa pale avè w ditou. Pou nou ka ansanm. Sa w wè? Kèt manmi. Manmi silvouplè, ban m chans la non. Ebyen oke, ban m di w yon bagay. Nou ka wè pou nou pale? Ki kote? Bon, lè Sara al lekòl. Pou m vin lakay ou? Oubyen m voye l sòti, ou konnen dayè e mwen k mèt kay la, depi m voye l sòti. Epi lapè. Kèt, antouka manmi, so sa m te ka di w, e m gon bagay m pral regle la, so, e na pale aprè. Ah, ki bagay na pale aprè sa? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ap rele w wi. Na pale aprè cheri. Love you cheri. Ah, m sezi. Hey! Hum! M ta prefere ba l tout jòf ki egziste pou m pran nèg la. Nèg lan bèl gason wi. M tèlman renmen gason nwa. Hey! Ou pap konprann. Bon, m pa konnen si m ap voye timoun nan andeyò bay grann mwen pou nèg lan ret avè m. M pa konnen mwen menm. De tout fason, fò m pran l. Hum! Ooh! Alo? Sara? Kote w ye? Ah ok, ou pi wo a, ok, m ap vin kote w. M bezwen w enpòtan tande. Dakò, n gen yon bagay pou n pale. Dakò, m ap vin kote w. Ok. Ah, m pa konprann anyen non. Ban m di w. Èske w ap twonpe m? Non, m p ap twonpe w, cheri. Paske m pa konprann anyen non. Sa k pase? Jan m ap gade a, m wè w bezwen met divizyon nan fanmi an. E se premye fwa sa pral fèt wi. Mwen menm cheri ki vle met divizyon nan fanmi an? Menm avèk manman m. Nan ki sans? Nan ki sans bebe? Kòman nan ki sans lan? A w ap pran m pou makak? Kèt. Kale fig met nan bouch mwen non. Bon bebe, ou di m vle met divizyon nan ki sans? Kisa w aprann? Sa yo di w? Daprè sa m tande, M tande manman m ap pale avè w. Bon, ou byen di manman w ap pale avè m epi w di m vle met divizyon nan fanmi an. Ebyen, e gason ye. Sa vle di m ap pran manman w tou? Oh, e ou k pou di m. Cheri, si m t ap pran manman w mezanmi, e pa konsa bagay yo t ap fèt. Antouka. Èske w pa renmen m a tout kè w? Ou konn sa deja. Ou pa fyè de mwen? Ou konn sa deja. Epi, kisa w pè? Ou panse ou ka pèdi nèg la? Tande cheri, bon, bon mete w alèz, bon mete w alèz. Dènyèman, e manman w ap di m yon seri de bagay. M mete l klè. Dayè mwen m se moun legliz mwen ye, e pa tout bagay m dwe fè. Ou wè sa m di w la? Paske m pa ka nan manman, m pa ka nan pitit lè fini m nan manman tou. Ou konprann? So, kounya la m di manman w tout bagay. Sa vle di menm kote w ta tande yon bagay ap pale, pa pè, pa enkyete w. Paske se sèlman ou menm. Ou konprann? Antouka, manman m se manman m, li mete m sou tè. M rekonesan. Men, m ka pataje lajan, kay, byen materyèl avè l, men m pa ka pataje nèg mwen avè l. E pa menm sa sèlman tou non. Imajine w, li pa t ap bon pou mwen tou pou m nan manman m nan pitit. Ou wè l t ap fè sans? Non. Sosyete a t ap pran n trè mal wi. Byen ke manman an te di konsa, li di konsa c'est la grande mode, m pa konnen kot grande mode sa soti. Èske w konprann? Men sensèman, e ou tèlman fè m renmen w, m pa wè kisa k pral separe mwen avè w. M ta swete sa. Dakò cheri. Ou konnen m renmen w anpil. Anpil. Apre sa tout bagay anfòm? Bon, m ta swete w pa fè diskisyon avèk manman w tande. Paske konnen manman rete manman. Sa ka rive gon konpreyansyon li manke oubyen sa pral depan de jan l te leve, èske w konprann? Wi. Men fò w eseye jere sa. Manman rete manman, m dakò. Si l pa pèdi wòl li. Men depi l pèdi wòl li. Bon, mwen sa m panse, si bagay la pral dejenere e m pa ka separe ansanm avè w, so, swa m fè w kite kay la. M te gen ide sa tou wi. Ou gen ide sa? Wi. Ebyen n ap swiv evolisyon bagay yo apre sa pou n konn kisa m fè. Dakò. Mwen renmen w anpil cheri. Mwen menm tou. Dakò mon amour. Ok? Ebyen ann ale non, e sa m te vle di w. Paske m pa vle pou sosyete a pran bagay yo mal, ou konprann? Men mwen e madanm. M pa konprann non. M rele w nan telefòn, ou pa pran telefòn mwen. Lè w resi pran l lan, ou fè m konnen ou p ap ka avè m. Talè nou menm, nou plis renmen timoun ke granmoun? Manmi, e pa yon kesyon de timoun, yon kesyon de matirite. Yon kesyon de matirite? Yeah. E renmen m renmen w, ou pa konn lè yon fi di w li renmen w? Ou konnen nou fè pa jènjan konsa. Sa k fè depi se yon fi ki di li renmen nou menm gason, nou toujou ap pran pòz nou bagay sesi se lotbò. E poutan m pa konsa non, ou konn pwoblèm nan deja cheri. Ki bagay sa? Antoulèka, sa m di w m vle w fè, m vle avè w. E si tout fwa w pa dakò, m ap voye Sara andeyò. M ap voye l andeyò epi m ap wè. Men cheri kisa, lè w fin voye l andeyò sa k ap pase aprè? W ap avè m. Lè sa w p ap wè l devan zye w. W ap kidnape m. Sa m gen m ap kidnape w la? Si sa vini tou, pou l fèt l ap fèt. M mete w anndan, anndan yon kote m fèmen w. An pasan, poukisa w pa vle rilaks? Sa ap rete antre nou, sa w gen la? Ou ka rilaks ou. Fon ti antre nan ou menm, antre nan konsyans ou pou wè. Gade m pou wè. Hein? Rilaks ou. Sa w wè? Antre nan konsyans ou pou wè manmi. Èske w panse li t ap nòmal? Manyen pou wè. Non, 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 sezisman. Ki la? M pa bezwen eskiz la. Bagay. E pa manman w m ye? M manman w epi m renmen w. Sa w wè? Non, non, tande, m pa ka fè, m pa ka kouri fè bagay la konsa. Èske w konprann? Men sa w gen menm? Eseye pran ti konsyans. Pran ti konsyans. Ki konsyans m pral pran la? Paske m avèk pitit ou, m pa ka avè w. Premye fwa w tande bagay sa? Ala wè, m vin kote w la, la m pa panse, m panse e lòt bagay nou ta pral pale, m pa panse sou sijè sa w pral pale ansanm avè m la. Oh, m gon lòt sijè m pral pale ansanm avè w. Sijè m gen pou m pale avè w se voye Sara al andeyò. Paske m pa ka konprann. Oh oh. Mwen la, mwen kontan. Non, e pa vre. Li pa byen wè. Wè men menm. Jodi a li avèk mwen pou dezòd pèdi. Ah, y ap prepare, l ap prepare pou l pran nèg sa nan men l. E pa vre. Non, pa li. Bon, se aksyon sa w vle m fè menm? Oh, kot sa w pa ka fè mwen la? Fè yon ti bo mwen non. Oh non. Ah, sa w gen la? Ah, oh non. Fè ti bo a mwen non. Non, m pa kapab sa. Ah, fè ti bo a mwen. Kot sa w pa ka fè a la? Non. Fè ti bo a mwen. Fè l non. Fè l pou mwen. Non, m pa kapab. Talè, ki koze sa? E ou menm, e pa lakay ou m kite w?